Ya la Junta de Aviación Civil se juntó e hizo una reunión con todos los organismos de Estado que tienen, que inciden en la reapertura de los vuelos desde Haití hacia la República Dominicana. Y en la Junta emitimos una resolución que a partir del 30 de mayo, o sea, en apenas unos días, pues ya quedará oficialmente abierto el espacio aéreo y la conectividad aérea con la República Hermana de Haití. Nouvèl la konfime. Ki gwoup ayisyen k ap ka vwayaje ale an Repiblik Dominikèn? Ki pwotokòl ke yo menm yo pral mete an plas pou sa fèt? Kòman sa ap fèt? Ou pral jwenn tout eksplikasyon nan videyo sa. Bagay la pa rimè ankò. Se konfime e moun mwen ban nou tande la ki bay ti flashback sa, misye se direktè Konsèy Avyasyon Sivil peyi Repiblik Dominikèn nan. Misye rele Héctor Porcella. M pral fè nou tande tout deklarasyon misye yo. Sou chanèl CT, ban m fè nou tande odyo a e aprè m pral eksplike nou kijan bagay yo pral fèt. Kiyès k ap ka vwayaje, ki pwotokòl y ap mete an plas pou sa fèt pou nenpòt Ayisyen k ap bezwen rantre an Repiblik Dominikèn. Rale ti chèz ba w pou w chita, paske nou pati pou yon trè trè bèl emisyon. Ya la Junta de Aviación Civil se juntó e hizo una reunión con todos los organismos de Estado que tienen, que inciden en la reapertura de los vuelos desde Haití hacia la República Dominicana. Y en la Junta emitimos una resolución que a partir del 30 de mayo, o sea, en apenas unos días, pues ya quedará oficialmente abierto el espacio aéreo y la conectividad aérea con la República Hermana de Haití. Hay unos protocolos a seguir de salud, de seguridad, que ya todo está organizado y coordinado con los diferentes estamentos del Estado. O sea que ya estamos prácticamente listos para iniciar esos vuelos entre Cabo Haitiano y los aeropuertos de República Dominicana. ¿Qué flujo aéreo representaría la reanudación de los vuelos comerciales? Bueno, el flujo en sí, todas aquellas líneas aéreas que ya tienen sus permisos de operación al día, podrán hacer esos vuelos. Los vuelos privados también van a estar abiertos para que siga fluyendo esa conectividad. Y vamos a continuar con los vuelos humanitarios en emergencia bajo la modalidad y bajo el protocolo que tenemos establecido con el Ministerio de Relaciones Exteriores. ¿Cuáles son los aspectos más importantes de este protocolo? Yo sé que todos son importantes, pero esos puntos que no deberían dejarse pasar bajo ninguna circunstancia. Bueno, recuérdate que Haití lamentablemente vive una situación de mucha inseguridad y nosotros tenemos que asegurarnos de que esa conectividad se haga lo más gradual, lo más seguro posible. Entonces, obviamente hay temas de salud que tenemos que coordinar con el Ministerio de Salud Pública. Se va a requerir un formulario que van a tener que llenar todos los pasajeros que vengan desde Haití para asegurarnos que tengan una supervisión de salud. También hay temas de seguridad nacional que tenemos que coordinar y ya están coordinados para ver qué pasajeros vienen, ver el récord de esos pasajeros y así sucesivamente un sinnúmero de situaciones que tenemos que monitorear y tenemos que darle seguimiento con la apertura de esta conectividad aérea. Ya la Junta de Aviación Civil se juntó e hizo una reunión con todos. Mesye dam lasosyete, direktè Konsèy Avyasyon Sivil la, ou kapab di director de la Junta Aviación Civil Dominicana, Héctor Porcella, ebyen li anonse ke apati 30 me k ap vini la, jodi a se 28 pandan m ap fè videyo sa, li fè 7 è 32, ebyen espas ayeryen ki konekte Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn nan ap ouvri konplètman, ni pou avyon komèsyal, ni pou avyon prive. Ebyen, nouvèl sa anonse pa Héctor Porcella ki se direktè jent avyasyon sivil peyi Repiblik Dominikèn nan, se swit aprè seri de dyalòg ki rekòmanse antre de peyi sa yo ki se Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn. Avan m avanse pou m eksplike nou tout bagay fen e byen, mwen vle soulinye sa pou yon seri gwoup ayisyen detraktè avèk yon seri gwoup ayisyen raketè. Poukisa se de gwoup sa yo m di? Premye gwoup la se detraktè yo. Nou tout la k ap swiv mwen toujou tande mwen di bagay yo se an di gradyèlman y ap fèt. Se pa pou di w y ap tou ouvri espas ayeryen, apre sa yo tou bay viza. Se pa konsa m toujou ban nou nouvèl la? Ou menm ki konn tande m, ki konn gade m, w a kòmante pou di m èske m ba w manti nan sa. Sa fè anviwon on mwa, te genyen rankont ant minis afè etranjè peyi Repiblik Dominikèn nan ki se Roberto Alvarez avèk minis afè etranjè peyi Dayiti a ki se madam Raina Forbin. E swit avèk reyinyon an, yo anonse ke pral genyen vòl ant Repiblik Dayiti avèk Repiblik Dominikèn. Mwen vini, mwen eksplike nou kisa bagay la ye, paske m te tande tou Roberto Alvarez ki t ap pale. Li te di ke se nan mwa me a, men yo pa t bay dat fiks. Men kounye a yo bay dat la. Ebyen, gon gwoup detraktè. Yo pa anpil, non. Paske moun ki renmen m yo plis. K ap mache kòmante anba videyo m kounye a. Ò kot viza w te di y ap bay la? Tandiske m te eksplike trè byen ke se gradyèlman bagay yo ap fèt. Y ap ouvri espas ayeryen, yo pral ouvri konsila aprè, aprè yo pral kòmanse bay viza ak moun ki kalifye. Men gon pwotokòl pou swiv. Moun yo kòmanse ap mande m kote viza, kote papye m te di y ap bay la. Bon, gen ki anraje nèt, kote papye m te di y ap bay la? Kote viza m te di m ap bay la? Sa se yon ekip detraktè k ap veye m, oke, pou yo kapab eseye rache zèb anba pye m. Men, m ap di nou, gras ak moun ki renmen m sou entènèt la, sou Facebook ak YouTube, rasin mwen gade byen fon. Ti bagay sa yo n ap fè a pa ka souke plim sou do. Kounye a gen yon lòt gwoup moun ki yo menm lè yo tande, yo konprann sa yo vle. E byen petèt, gwoup sa se yon gwoup raketè petèt ki te kòmanse pran lajan nan men moun a paspò. Moun sa yo soti pou manje m. Kot viza m te di m ap bay la? M pa toujou di nou la m pa konsil, m p ap travay nan konsila. Se Roberto Alvarez ki te anonse ke mwa me a, y ap relouvri espas ayeryen an. Nou wè sa te janm fèt? Jiskaske moun an kesyon an, ki se direktè Junta de Aviación Civil Dominicana, misye vin anonse la pwòp bouch li ke se le 30 espas ayeryen an ap rete ouvè pou Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Donk, ti kòmantè sa yo, yo pa fè m anyen, yo pa ka souke plim sou do m. Men m te vle fè nou konnen, lè on moun ap pale, pran san nou pou n tande, pou n konprann. Se sa k fè y ap ban nou manti pou nou bat bravo. Nou menm, nou menm, se sa nou ta renmen tande a menm pou yo di nou. Yo pa dwe di nou jan bagay la jan li ye a. Ou menm ki te gentan bay kòb ou pou mete viza, sa e pwoblèm pa w. M te toujou di nou, atansyon avèk raketè nan lari a. Bon, ann kòmanse. Ebyen, direktè Konsèy Avyasyon Sivil la, JAC, Hector Porcella, anonse ke apati 30 me sa a, espas ayeryen an ki konekte peyi Dayiti avèk peyi Repiblik Dominikèn ap louvri konplètman pou ni avyon komèsyal, ni avyon etranje. Sa vle di, koneksyon ke yo te koupe antre 2 peyi ki sou zile a, ebyen, y ap rekonekte 2 fil sa yo ankò pou 2 peyi yo kapab kominike nan espas ayeryen an. Konsèy Avyasyon Sivil la deja rankontre epi fè gwo reyinyon ak tout ajans leta ki gen enfliyans sou reouvèti vòl k ap soti Ayiti pou ale Repiblik Dominikèn yo. Se sa k fè w wè, ou tande misye deklare, Nou pibliye yon rezolisyon ki di apati 30 me, espas ayeryen an ak koneksyon ayeryen ak Repiblik Dominikèn e Ayiti a pral ofisyèlman louvri. Se sa misye endike nan videyo ke m sot fè nou gade la. Malgre misye detaye tou ke ap genyen pwotokòl sante ak sekirite ki etabli pou swiv nan pwosesis sa. Tout kowòdone ak òganize. ak diferan depatman leta yo pou kòmanse vòl ant Kap Ayisyen ak ayewopò peyi a. Misye note ke akoz sitiyasyon vyolans ak krim nan peyi vwazen an ki se Repiblik Dayiti, tout bagay pral fèt piti piti pou asire sekirite. Pwotokòl sa yo gen ladan yo yon fòm tout pasaje ki rive soti Ayiti ap gen pou ranpli, kowòdone kantite pasaje ki pral antre nan peyi a, revize dokiman pèsonèl yo ak lòt kontwòl siveyans pou swiv ouvèti koneksyon ayeryen an mesyedam lasosyete de prè. Tout bagay deja kowòdone ak diferan enstitisyon leta yo pou relouvri vòl ki soti Ayiti, men avèk yon apwòch ki òdone e gradyèl. 1, Tout bagay deja kowòdone ak diferan enstitisyon leta yo pou relouvri vòl ki soti Ayiti, men avèk yon apwòch ki òdone e gradyèl. Nou dwe respekte pwotokòl ki deja kowòdone ak tout ajans leta yo epi asire ke tout pasaje ki rive soti Ayiti sibi yon tès depistaj apwofondi. Yo gen yon fòm sou kesyon sante ki enpòtan ke yo pral ranpli. Se sou sa n ap travay. Se, misye mete aksan sou li. Si w wè vòl potko kòmanse, se sa a. Daprè deklarasyon direktè a, inisyativ la pran avèk desizyon ak enstriksyon prezidan repiblik la, Luis Abinader. Epi nan konvèsasyon ak gouvènman Ayiti a pou relouvri espas ayeryen an epi ranfòse konektivite atravè enstriksyon Ministè Afè Etranjè, MINEX, ok, yo pran rezolisyon an. Okòmansman, yo te prevwa rekòmanse vòl yo pou premye me, aprè yo te fin angaje yo nan diskisyon ak enstitisyon leta dominiken yo, yo te dakò pou aplike pwotokòl sa nou sot mansyone anlè yo ak tout kò leta ki enplike yo epi pwolonje operasyon an pou 30 jou anplis. Mesye dam lasosyete, kisa ki gen la moun pa konprann? Ebyen nan moman sa, Porcella di avèk jounal Listin Diario ke yo pat abandone pwosesis la. Anpil Ayisyen te gentan ap mande, kote vòl yo te di ki ta pral pran? Mwen menm se Sentoma m ye, lè m wè m kwè. Tankou se, tankou bouyi vide pou yo fè l. Ayisyen pa janm pran san yo pou fè anyen, e se sa k fè nou pa ka fè anyen ki bon. Paske nou pa kwè nan planifikasyon. Men pito, yo te repanse li. Kidonk, nan dènye reyinyon JAC a, yo apwouve rezolisyon an pou kòmanse pwosesis la. Tout bagay deja kowòdone ak diferan enstitisyon leta pou louvri vòl ak ki sòti Ayiti, men avèk yon kowòdinasyon ki fèt nan lòd ki e k ap dewoule piti piti. Se sa misye ajoute mesye dam lasosyete. Li klarifye ke pou sipòte koneksyon ayeryen, vòl prive ak vòl chatè, ok, yo pral ouvè tou epi yo pral kontinye ak vòl imanitè ijans daprè modalite ak pwotokòl MINEX etabli yo. Ebyen, piske operasyon ayeryen pasaje ak kago yo pral pase nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen, Misye eksplike ke selon rezilta pwotokòl ki etabli yo, y ap evalye si wi ou non y ap kontinye elaji wout yo nan diferan ayewopò ann Ayiti. Sa vle di, se selon jan bagay yo dewoule ant Okap avèk nenpòt ayewopò nan peyi Repiblik Dominikèn, yo pral konnen èske ap ka gen vòl Okay, èske ap ka gen vòl Jeremi ak latriye. Desizyon an vini, mesye dam lasosyete, se swit aprè dyalòg ki rekòmanse antre 2 peyi sa yo atravè 2 ministè afè etranje yo, nou vle pale pale de ministè afè etranje peyi Repiblik Dominikèn, ministè afè etranjè peyi Dayiti. Ban m eksplike nou. M sot li pou nou la, nou genlè pa konprann. Se sa misye t ap di yo wi. Ok, mwen transkri. Mesye dam lasosyete. Pou w vwayaje la vin an Repiblik Dominikèn, ou pral bezwen pase yon pakèt tès depistaj. Misye soulinye pwoblèm sekirite ki genyen nan peyi Dayiti, e nou konnen konn genyen plizyè epidemi tou. Ebyen misye di, se sou pwotokòl sa y ap travay ki fè w wè bagay yo potko kòmanse. Men yo sanse prè e yo anonse ke depi le 30 me, espas ayeryen ant Repiblik Dayiti avèk Repiblik Dominikèn, li rete totalman ouvè. Men, se de Kap Ayisyen a nenpòt èpòt nan peyi Repiblik Dominikèn nan. E yo pral gade de prè kijan evolisyon yo ap ye pou gade èske y ap ouvri pou lòt èpòt, mesye dam lasosyete, selon jan bagay yo pral ye. Ebyen, se gradyèlman bagay yo ap fèt. Mwen li l pou nou, nou tande l deja. Sou kesyon vòl yo. Ebyen, pou kesyon bay otorizasyon rantre avèk moun k ap rantre an Repiblik Dominikèn tou, se gradyèlman y ap fèt. Si w bezwen bay manje lajan w depi kounye a paske w tande espas la ap ouvri ofisyèlman le 30, kòmanse mete paspò nou fè jan nou te konnen an. Kontinye bay lajan deyò a, lè fini na vin mande m kote viza. Nou mèt kontinye bay lajan. Lè fini na vin mande, kote viza ou te di y ap bay la? Kote viza ou t ap bay la? Gade, m te di m ta bloke misye. Gon nèg ki mande m kote viza m te di m ap bay la. Ò kot papye m te di m ap bay la. Ou wè Ayisyen? Laplipa nan yo, papa, se moun pou w fè trè atansyon avè yo wi. Yon enfòmasyon sòti, yo gade videyo, yo tande nòt la, yo wè nòt la antre 2 ministè yo. Pibliye. Vòl poko repran se mwen yo vle bat wi, kòmsi se mwen menm kap ouvri sa, se kòmsi se pa se pa yon enfòmasyon m pote pou yo, se mwen menm kap fè sa wi, yo vle bat mwen, yo vle manje m wi, kote kote espas ayeryen m te di kap ouvè a. Nou dwòl anpil wi lè n rete ayisyen. Nou dwòl anpil wi. Men domaj, Ekip ki dwòl yo, nou minim, nou zwit. E lè m bloke nou, lè m retire nou ni sou paj YouTube mwen, ni sou paj Facebook mwen, m pa santi si nou pa la. Paske nou pa t ap regle anyen de pozitivite. Anyen pozitif nou pa t ap, nou pa t ap regle, e lè nou pa la, m pa santi si nou pa la. Moun ki renmen m yo plis ke nou. Lanmou kominote sa gen pou mwen, franchman m poko wè kòman m pral fè pou m remèt yo. Men, mwen angaje m pou m ban nou verite, ke la verite. M pa gen dwa vin la pou m vin ban nou manti, pou m fè nou danse oubyen pou m ka fè anpil views. Non. Jamè. M pap janm vin fè sa la. M ap toujou kenbe liy mwen, paske moun ki renmen m yo plis. Men ti ti detraktè, ti raketè, k ap mache fè lajan sou moun, k ap pale tenten, ay pwoblèm pa nou. Non pa m se Michael Nito, e dat la konfime, se 30 me espas ayeryen an ap ouvri. Sa ka rive, konpayi avyon yo poko prè pou fè vòl, oubyen yo poko pwograme vòl. Men m wè Sunrise ki gentan pibliye, se pa se pa pwomosyon m ap fè pou li, men m wè l gentan pibliye, mande moun èske yo pare pou vole avèk la pou ale la Repiblik Dominikèn. M wè Sunrise ki gentan pibliye sa. N ap tann plis lòt liy avyon pou konkirans lan ka anpil, ok, pou konpetisyon an anpil, ok, pou n wè kòman pri yo kapab bese. Paske m konnen yo pa pran w al mande yon moun 600, 700 dola la pou vole sot Kap Ayisyen rive la Santiago. M konnen sa, sa pa piti pou moun Ayiti. Yo ka fè l. Yo ka fè l. Donk, 30 me, 30 me, hein? Se sa Hector Porcella di. 30 me, espas ayeryen ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn rete ouvri ofisyèlman. Non pa m se Michael Nito sou chanèl sa ou sou Michael Nito. Nou kase randevou pou pwochen videyo a. M renmen nou anpil anpil.